m pral yon ti bagay la wi. Ah bon, se sa li ye. Oh. Ki mirak ou rete ou vini, ou fèmen bouch ou rete ou pa janm pale. Jan w anmèdan. Ou pa menm pase nan kwizin, ou pa pase okenn kote ou vin ou chita. Sa w gen menm? Chaje, chaje. Pwoblèm. Oh. Ban m di w byen. Lè w manje, lè w bwè, lè w dòmi, lè w benyen, lè w fè tout bagay, w ap pale m de pwoblèm. Ki pwoblèm pou w ta gen konsa pitit? Bon se mwen granmoun kay la w gen pwoblèm. Mwen mete w alèz. So, gen yon ti fanm m ap koze ansanm avè l. So, m ta vle pou w ta pale m ki tip de jan m ta konpòte pou m ta gen yon fanm nan vi m. Paske m gen yon fanm m ap koze ansanm avè l m renmen anpil. Sa fè m vin la mwen te tris konsa. Ok, m ap poze w yon kesyon. Premyèman, ki laj li? Manzè gen 18 an. Ah non. Li gen 18 an se vre men Yo di lè timoun nan gen 18 an l majè. Li gen 18 an se vre. Men m ap poze yon kesyon. Èske l konn lave? Li konn pase? Li konn fè manje? Èske l bon nan lekòl? Èske l gen metye? Paske m ap di w byen, m p ap vin okipe moun pitit de fwa non. Ban m di w, m fèk kwaze l, m pa konn, m poko ka konn tout bagay sa yo, sèlman m konnen li di m li t ap fè neve m. M poko ka konn si li konn fè manje, si li konn lave, m poko ka konn bagay sa yo, so, sèlman m konnen y ap fè neve m. Anben, m ap di w, m ap di w byen pitit mwen. Kounye a la, pou gon fi, fò fi gade byen pou wè si w gen tout, si fi a gen tout kalite sa yo. Pou wè byen si w ka kole. Pase si pa gen kalite sa yo, w ap vin chita lakay la pou w ap vin manje, fò l fè manje ba ou. Se li pou fè tout afè w ba ou, pase mwen menm m p ap vin al okipe kay pou moun. Mwen se di tout bagay sa yo manmi. M p ap vin okipe kay pou moun. Epi ban m di w byen, si se yon bèl ti fanm ki prepare, ou ka kole avè l, men si l pa prepare, pa al pran fanm ki pa prepare. Ki jan de prepare ou ta vle pi prepare? Lè m pale yon fanm prepare, depi w yon fanm ou pa fin lekòl, ou pa gen metye nan men w, ou pa t gon travay ou t ap fè, ou pa gen yon komès nan men w ou t ap fè. Non, so, sa ka rive moun nan pa fini lekòl, m ka ansanm avè l, li di y ap fè neve m, sa ka rive l pa fini lekòl, pou moun ki pa fini lekòl. Li pa fin lekòl men fò l entèlijan. Fò l entèlijan, kounye a w pa wè tout moun se konsa yo rete, se konsa, se konsa yo rete sou entènèt, sou bagay. Gon tan k ap rive, si moun nan pa konn li, li pa konn fè manje, li pa konn fè tout bagay sa yo. Gon tan k ap rive, se nan machin n ap peze dwèt yo pou yo fè manje. Mwen m pa konn. E pou pran yon fanm entèlijan, pran yon fanm entèlijan tonton. Li konn lave, li konn pase, li konn fè manje, li ba w afeksyon. Ou gen bon fanm nan men w, se lè l pa ou pa gen fanm nan pa gen 3 bagay sa ou pa jwenn anyen menm. Depi fanm nan gen 3 bagay sa, ba w manje, lave rad ou mete w pwòp, ba w afeksyon. Dja, li deja gen mari, m konnen ti nèg ki renmen afeksyon, m konnen jan manman w ba w afeksyon. Non, men ou konnen mwen, m pa renmen manje m pa ka fè, depi mwen renmen avè yon fanm, m pa ka fè bon manje pou li. Fò al tounen jwenn fanmi yo. Enben pa anyen, kounye a gason yo aprann fè manje. W a moutre cheri, w a moutre. Ou mèt fè kè w kontan, ou mèt ale al jwenn mennaj ou tande toutou. Ok, mwen vin ap pale. Dakò cheri. Ok. Adye. Kè m fè m mal pou ti gason an. Gade kote ke l al rete.